Chè, dènyèman, pandan w di CARICOM nan, gen plizyè, m ap li yon liv, 1915, lè okipasyon amerikèn. M li liv sa a, o. Wi. M li l tou. Bon, m ap gade prezans lèzameriken sur le territoire haïtien, se di, m ta di, se te akoz ke nou pa t ka antann nou. Nou pa t ka antann nou sou. Ki te kòmanse depi an 1909. Menm lè w wè okipasyon an vin fèt an 1914. An 1915, an 1915. Ebyen se, bagay la te kòmanse depi an 1909. Paske n pa ka antann nou, Etazini jwenn yon feblès, jwenn yon feblès pou n ap goumen. Se menm sa k ap fèt la. Aprè lanmò Jovenel an 2021. Nou an 2024, jis kounye a poko gen anyen, n ap pwolonje, n ap pwolonje, pa janm ka gen yon antant. Men èske sa pa soti nan istwa nasyon an jan l fonde? Monchè, m pa di pa, m p ap di jan nasyon an fonde, men m plis kwè yon kilti dè nwa. Li jenetik nan ras nwa. Pase, aprè 220 epik ane, nou pa ka pale de 220 ane. Nou fin pran endepandans nou. Nou fin pran endepandans. Ta dwe gen yon antant ki fèt. Ta dwe gen yon bagay pou n ta di peyi a bezwen avanse. Sa nou fè, nou ka di konsa, wi, pa te sesi, pa te sela, men gen peyi ki fòme an 1948 la. Avan yè la, wi, wi. Avan yè la, yo gentan. Gen peyi ki fonde an 1961. Wi, lè w di fonde a, an di ki rekoni pa l'ONU. Egzakteman, ok. Men kounye a yo vin otonòm. Yo otonòm, yo dirije tèt yo.